Jodi a, nou vle fè yon ti pale sou fèt Pak la. Yon kesyon ke anpil moun ap poze, poukisa fèt sa a chak ane tonbe nan yon dat ki diferan? E pafwa menm li ka tonbe nan mwad mas e yon lòt ane li tonbe an avril. Pran ti chèz ba w, nou gen repons pou ou e nou pral eksplike w pouki. Pami fèt yo rele fèt mobil yo, fèt Pak la se youn ladan yo. Kòm tout moun konnen, fèt Pak la se yon jou kretyen yo selebre jou Jezi Kris la te resisite, kidonk li te pote viktwa sou lanmò. Pou konprann repons ak kesyon sa a, fòk ou konnen oubyen dakò ak sa yo rele kalandriye lalin nan, oubyen kòman lalin nan ye, ki fòm li lè w ap gade li anlè a chak jou, chak semèn oubyen chak mwa. Lè lalin nan plèn oubyen lè yo rele l nouvèl lin, etsetera. Moun k ap viv andeyò yo kapab eksplike nou sa pi byen pase m. Selon moun save yo, se te yon gwo zotobre nan legliz kretyen yo, yo te nome nan yon ti vil yo rele Nise, nan peyi Latiki, nan lane 325, jodi an ti vil sa a pote pou non Isnik. Ebyen, gwo zotobre sa a te deside pou fèt Pak la fete nan dimanch ki vini touswit aprè plèn lin nan ki tonbe swa le 20 oubyen 21 mas ki se dat sezon prentan an kòmanse chak ane, oubyen touswit aprè dat sa a. Sa vle di, si plèn lin nan tonbe le 20 mas, lòt plèn lin nan ap tonbe yon mwa aprè, pou n pi dirèk, 29 jou aprè, ki va donk 18 avril. Donk, si 18 avril sa a se yon dimanch, dimanch ki vini touswit aprè a, se va 25 avril, donk dimanch Pak. Pou nou rezime, Pak la, ki se yon fèt mobil, pi bonè li ka tonbe nan yon ane, se 22 mas, e pi ta li ka tonbe, se 25 avril. E tout lòt fèt mobil nou konnen yo depann de li menm.